Alo, alo bòdè. Sa k gen la nego? A ou konnen men nou poze nou solo papa. Yo, sa w konnen men? Pandan w rele m nan men m tou gen news pou ou men. Yo, kòb la men m resi jwenn li wi papa. M resi jwenn kòb la wi. Wi. Monchè, men a di w konnen m pran anpil tan ba men m wè jodi a l tonbe men. Ya, men bon m di w men, èske fò nou ta al enjoy nou pran plezi nou paske kounye a nèg gen kòb men. Sa w wè, nou pral pran plezi nou. Epi ok, pa gen pwoblèm men. Nou pral talè la men. Dakò, m ap ba w bri men. Ya. Kèt mesye! Kounye a la, a blòdè a la, nou pral depase men. M a kontinye a jwenn kèk ti fanm men enjoy nou men. Paske kòb sa a m ap pale mizè dèyè l lontan men. Pral bwè pran plezi nou men. Sa l ye wi men. Kèt mesye men. Solèy sa tèlman cho la, mwen poze m anba ti pyebwa sa la. Kèt, depi maten mesye m santi m sèlman lè cho men m ap fè yon ti mache la men m tèlman santi m anvi toufe la. Kèt mesye. Ebyen la yon lide di m fè sa, lòt lide a di m fè sa. Kèt. Ant de lide sa, ki wout m pral fè la? Ban m moute. Depi avanyè tou m pa Kot misye do fè? Ay m chita la tantan m pa janm wè misye. Kot misye do ale? M ap kanpe la ale wè l te ka pase la bay m pa wè misye lontan non. Oh kèt men. Gad yon ti valiz non. Tankou ti valiz sa menm. Sa k do ladan l la? Ban m tcheke non. Yon pakèt ti katon menm dakò. Antouka bon m mete l nan pòch mwen ay si m pa si m pa bay. M pa jwe avè l kanmenm. Chet men. M poze m la m pran ti frechè m nan. Gen la men. Oh! Ak gen la Wilson. Se. Al pase men. Konnen. Fè silans. Monchè, kote w te pran menm? Lontan sa m pa wè w bò isi a menm. Konnen men, m pa vin bò isi a fasil men. M pa vin bò isi a souvan. Enhen, kote w ye menm? Konnen m te kot patnè m nan. Las Americas? Ya. Ok, pase m toujou ap mache la men m pa janm kwaze w menm. Ba ou konnen m pa t gen, m pa gen telefòn pou nou pale bagay sa, e sa k fè sa wi. Sa w fè menm? A ou konnen m poze. Ok. Mwen pa fè anyen menm. Men kote w sot la menm? Lòt bò a wi m te ye la menm. M di jodi a la m ap fè wout bò isi a e pandan m ap pase la, m rive la, gon lide k di m fè sa, yon lide di m fè sa. Fò ta di m ta pran kote avè w la menm. Wè rive m rive la, m pran kote avè w la. Kounye a yon lide di w pran desann, youn di w pran moute. Moute, ya. Epi e ide moute a la, e li k bon pou e li kwaze la. Di m non, sa w fè menm, sa w fè la menm? A chè, m la m poze m vin la nan ti frechè menn. Kalte lè cho menn, e la m vin pran ti frechè menn. Sa w konnen menn? Pandan m vin la menn, m jwenn yon ti valiz a, ti valiz atè a menn. Valiz? Wi. Ban m wè l. Li nan pòch mwen la menn. Ban m wè l. Valiz. Wi, yon ti valiz menn. Gade pou wè. Valiz. Valiz men yo konn met valiz nan pòch men epoutan nan pòch ou te mete l. Sa pa valiz men sa rele gous. Sa rele gous, sa pa valiz. Li ka kole m pa nan betiz tou wi. Men wi, sa rele gous. Pase m konn wè, m konn tande tankou lekòl, y ap di konsa, a, elèv sa fò yo ba l demi bous lekòl. E bagay sa yo koupe ladan l. Non monchè, non monchè, e pa sa ak demi bous la, e pa sa ak demi bous la. Sa e pa sa yo bay elèv lekòl, sa e bous pou moun met kòb met nan pòch. Ah, ok, ok, tankou pou moun nan gen kòb sa yo. Ya. Mwen m gade m wè pa sa, gad m wè sa ka. Ah, li pa gen anyen ladan l, yon pakèt vye papye m wè ladan l, vye katon, li pa gen anyen ladan l. Bon, ya, sa pase, ya m p ap jete l non, men m ap pran l met nan pòch mwen. Non monchè, ou pa menm bezwen mete l nan pòch ou, bon, ou wè l pa gen anyen ladan l menm. Bon, m ap itilize l, li konn fè pòch mwen gwo bagay. Ou gen dwa yon moun la al wè pòch mwen gwo, li konn wè gen bagay nan pòch mwen tou. Menm si l pa bon. Enben, sa pa anyen non, ou ka mete l nan pòch ou. Bon, mwen. Enben, m pa ka ba w tout nèt non, men ban m pran vye papye yo k ladan l nan men. Bon, sa w pral fè ak papye yo? M ap pran avè yo men. M ap met vye papye yo nan pòch mwen, w ap met bous la nan pòch ou men, m pa ka ba w tout. Enben, ya pa gen pwoblèm, n ap separe. M ap pran bous la, ya, mwen m ap ba w papye. Ya pa gen pwoblèm. Bon, pa kite youn nan vye papye pou mwen. Non, i gen vye papye anndan toujou. Ah, ok, mwen wè. Mwen t mete l nan pòch ou. Ah, ok, ok. Mete l nan pòch ou. Ben, kounya la. Men èske papye ou di yo pa bon, pa vre? Non, vye papye sa yo pa bon. Èske menm bagay sa, jounal yo, e bagay jounal yo? Vye bagay jounal. Gen lè kèk moun ki te konn fimen, ki te genyen la, te met vye sa yo ladan pou l fimen, men yo pa bon. Ah, ok. Si bous sa menm ta gen kèk vye bagay, zèb ladan menm, yo jwenn yo ka menm bon kou pou li, wi. Non, yo pa gen anyen ladan. Mete l nan pòch. Ya. Men, sa k pase la? N ap tou ret la oubyen ou prale? Non, m prale, m prale. Se m wè sou prese ou te. Ou pa byen di m kay kèk fanm ou prale. Pa vre, pa vre. Kay fanm ou prale, frè. M pa prete ankò, non, non. Ebyen, pa gen pwoblèm non, men n ap wè, w ap kontinye. Ya, n ap pale. Dakò, wi sa. Yo, sa k gen la, men? Sa k gen la, men? Sa k pase, ou chita la lontan, men? M apèn gen yon 30 minit, wi, sa k pase? M wè w ap chache kòb la. Yo, la m apèn chita, men, m gon bous, bous mwen tonbe la, men. Ou gen kòb ladan l? La, alò. Oh, ok. M fèk chita la. M gen 30 minit depi m chita la. Men m pa wè anyen la. Dèke m la, m pa wè anyen. Non, men apèn gen 30 minit depi m sot la. Non, ok, non, pa gen anyen la. Pa gen anyen, m pa wè anyen la, non. E pa la, ou pa jwenn yon bous atè a la? Non, ou mèt al chache l kote w te ye a. Ou pa jwenn yon bous la, men? Non. Ban m gade m wè konbe kòb m pran nan bous la nan men egare a. Egare ou wè a. Kòb ameriken, kòb ayisyen, kòb pèso. Ou pa jwenn yon bous atè a menm? Non, oh, sa mononk sa ap fè m la? Non, ou di ou pa jwenn yon bous la? Non, m pa jwenn bous sa gen. Kòman ou fè pa jwenn li? Bon, m apèn gen 30 minit. Non, e ke m pa jwenn bous la. Yo, m ap, m ap, m ap, bon, m di w sa k pase. Di m sa k pase la, vit. E ke m chita la, m apèn gen 30 minit. Men m jwenn yon ti bagay atè a la, se yon ti valiz. Bon mwen, bon mwen, bon mwen. Men sa m jwenn la. A men bous la menm wi. Yo, kot kòb mwen te ladan nan? Li te gen yon peti katon. M pa t konn si e kòb yo te, ki te gen nan sa. M jwenn yon peti katon, gon patnè k te ansanm avè m la. Misye di m konsa, e, bous la gen yon peti katon, n ap separe. M ap pran katon yo, ou menm ou mèt pran bous la, ou mèt kite avè m. Kounye a la, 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 avèk ti katon yo pou m kite ak bous la. Chèf! Yo, se yon kòb m apèn sot touche la menm, li te nan bous la wi menm. Bous la tou tonbe a kòb la. Ou kite misye pran kòb la nan men w la menm. A ben, mwen, lè ke pran, li di m konsa, l ap pran bous la, l ap pran ti katon an. Men nou separe, li di l ale, mwen m pa bay. Kèt, mesye, kèt, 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 kèt. Ya, ya, ok, dakò, pa gen pwoblèm non. A ben, misye fè nan zòn yo la, ou menm ki konnen si w pral chache. Isi l fè? Li fè devan la. Ok, pa gen pwoblèm.